Tout jounalis, san distenksyon, ki fè deplasman, ki vin kouvri konferans pou laprès sa. E sa fè m plezi paske jodi a m konnen gen anpil aktivite, kanmenm sa montre lanmou nou manifeste, jounalis ki la yo, pou batay ke blòk avoka ap mennen. Jodi a nou pral pale, 1, de kote ensekirite a sòti. Kiyès k ap finanse ensekirite an Ayiti? Kiyès ki koz tout moun sa yo ap mouri la jodi a an Ayiti? Paske nou wè m pa t pale. Pale pou pèp la. Nou wè yo menm asasine moun ki pi pwòch mwen. Jounalis nou wè yo asasine Julien, nou tout konn Julien ki la a. Nou wè m potko janm di anyen. Paske yo toujou di, lè nen pran kou, je kouri dlo, fò chèche konnen kote krim nan soti e kiyès k ap finanse krim nan e ki mobil krim nan. Enben jodi a la a, nou jwenn kot krim nan soti e nou konn kiyès ki dèyè krim nan e nou konn ensekirite a de manyè jeneral, kiyès k ap finanse l, kiyès ki dèyè l. Jodi a m ap klè, m ap di nou ensekirite nou wè ki la a, Ensekirite nou wè ki la a, moun ki dèyè li, se towo sa a, ki rele Lyonel Dactignave. Lyonel Dactignave, se li k direktè, tande wi, jeneral Unibank. Lyonel Dactignave, Lyonel Dactignave, se li menm tout lajan ki pou finanse vagabondaj, ki pou fè krim, bay gang, se Lyonel Dactignave, non sèlman ki nan finanse krim de san, ki nan koripsyon an Ayiti la. Dezyèm moun, ke nou, bon sa nou konnen l deja mezanmi. Nou konnen Kal Brawon. Vòlè, vòlè! Nou konn Kal Brawon, se pa vre? Vòlè! Kal Brawon li sanksyone deja, pa vre? Yo sanksyone Kal Brawon paske li nan bay zam, li nan bay gang lajan. E yo di ke dosye ki touye prezidan, ki touye moun, se nan Unibank li pase. Tranzaksyon yo fèt, tout kòb yo. Tout kòb nèt blanchi lajan. Sa vle di, nou di w 1, Lyonel Dactignave, Lyonel, fò m di non kriminèl la byen pou n byen konprann, pou laprès konnen l, pou yo ka jwenn foto l, Lyonel Dactignave. Misye se direktè jeneral Unibank. Nou gen Kal Boiron, vòlè sa a, kriminèl sa a, yo sanksyone l deja. Papa gang nan. Papa gang nan ki bay pò yo. Ayopò yo! Pou zam pase, pou zam pase, se li k bay tout. Al gade pou nou wè nan tout pò Edwa, Edwa Bosan wi. Edwa Bosan wi. Edwa Bosan papa gang nan wi. Jou peyi a mare, Edwa Bosan. Jou lajistis mare, Edwa Bosan. Jou militan yo, pèp la, jou yon kwaze a Edwa Bosan. Yo mare l, yo pote l bay nan komisa ki pi pre a, ensekirite ap pi fini. Jou peyi a jwenn avèk Lyonel Dactignave, yo jwenn avèk Kal Brawon, yo mare yo, yo pote yo nan komisa ki pi pre a, ensekirite a fini. Jodi a nou konn poukisa ensekirite sa la? Nèg Unibank yo di. Yo menm yo konn naje nan dlo sal. Depi peyi a ap byen fonksyone, pap gen trafik zam, pap gen trafik dwòg, pap gen trafik dògàn, pap gen tout bagay sa yo. Unibank ou konn se la l blanchi lajan li, li pap ka jwenn lajan pou l ap blanchi ankò. Sa vle di, e lè peyi ap fonksyone, Unibank ap oblije bay pèp la kòb li an dola, jan sa dwe fèt, an dola ameriken. Ebyen, piske chak jou se dè milyon dola ameriken y ap fè nan trafik zam, nan koripsyon, nan finanse gang, yo di fòk peyi a rete konsa, jodi a, pou nou menm n ap kontinye mouri. Ebyen, nou konn sa k pase? Nèg yo voye asasine m. Sa pa pase, kou a pa pase! Lyonel Datignave voye asasine Mèt Caleb Jean Baptiste. Carl Brown, Edouard Baussan e tout lòt nèg Unibank yo voye asasine m. Yo te ofri m lajan, mwen pa dakò. Yo ofri m avantaj, mwen pa dakò. Mwen di fòk pèp la jwenn kòb li an dola ameriken, jan l depoze l nan bank yo. Ebyen nèg yo voye, bon m ba nou, yo voye fanm sou do pye m. Yon bann fanm, mesye! M pa konn fanm, mesye, m pa konn fanm yo. Mesye, m di m pa nan fanm, m pa nan gason, m pa nan anyen, se nan peyi m ye. Mesye nèg yo, m epanye a 22 pyèj deja mesye. 22 pyèj! Nèg yo voye pyèj fanm, m pa pran. Nèg yo voye pyèj lajan, m pa pran. Nèg yo voye dosye, dosye pyeje ban mwen. Pou yo ka rele m nan reyinyon tèl bagay, pou m ka al pran kòb, m pa ale. Nèg yo di ke m nan dyab. Nèg yo di m nan dyab. Nèg yo voye tire nan kabinè m. Mwen gentan ale. Nèg yo voye tire m pandan m ap sot nan kabinè m, yo pa wè m. Nèg yo mache di tout kote 22 pyèj m epanye deja mesye. Ayimibòk. Nèg yo di ke jodi a mwen nan dyab. Men yo pa konnen se Desalin ki ban mwen misyon nan dòmi pou m mennen pou peyi a. Alò di m pap pran nan pyèj mesye. Nou pa voye pyèj yo ankò m pap pran ladan yo sèlman. Lajistis, lapolis, mwen wè n ap fè makak pandan non Edouard Baussan nan touye Jovenel, kou dapèl wi, nou raple m te moutre l, Edouard Baussan nan touye Jovenel Moïse. Yo pa janm rele l. Yo pa janm rele l. Leonard Actignav, Kal Bwawong, lajan blanchi nan touye prezidan, yo pa janm rele yo. Epi jodi a la, se mèt Caleb yo bezwen elimine. Konprann byen wi. Epi Edouard Baussan, Kal Bwawong, la, y ap vòlè lajan pèp la, y ap fè trafik zam, yo nan trafik, tout jan de trafik koripsyon, yo pa mare yo. N ap avanse. N ap anonse ke nou wè ke avèk ensekirite pwograme sa, Lionel Dactignave, Kal Bwawong sanksyone pou vann zam, pou nan dwòg, pou nan tout bagay. Edouard Baussan ki met pò, tout nèg nou wè ki gen zam nan gang yo. Se Edouard Baussan ki ba yo zam wi, ki pase nan pò yo wi. Pale pou pèp la! Nou pa wè rapò a? Nou pa wè rapò a? Rapò kote yo sanksyone, rapò ONI an? Nou pa wè rapò kote yo sanksyone Kal Brawon? Nou pa wè Lionel Dactignave se kowonpi nèg ki nan gang yo mete nan tèt Unibank? Blanchi kòb. Pou yo blanchi lajan? Ebyen tande. Ale gade tout nèg ki gen zam nan men yo si yo pa sou pewòl. Pewòl Edouard Baussan. Pewòl Kal Brawon. Pewòl Unibank. Sa vle di, nèg yo ap souse san pèp la, y ap asasine san pèp la, yo pa vle mèt Kalif Jean Baptiste pale koze a, yo pa vle ke pou m di bay pèp la an dola ameriken. E nèg yo wè sa ki pi grav, sa nèg yo fè. Yo voye asasine gadyen m nan. Mesye pa la nou toujou wè se Julien k al achte manje pou mwen? Klè. Tout moun wè. Se Julien nou wè k al achte manje pou mwen. Kle biwo m nan men Julien. Nèg yo pa ka jwenn mwen. Nèg yo fè gang viv ansanm rantre kay Julien. Nèg yo fizye Julien. Se sèlman Julien yo fizye wi nan riyèl vayan sa. Ki se li sèlman k mouri mezanmi? Mezanmi nou poze tèt nou kesyon. Nou pa egare. Kòman bandi ka fè rantre yon kote pou se yon sèl moun ki mouri? Yo pa ka jwenn yo fò kriye mèt la. Eske nou konprann? Yon sèl moun wi ki mouri nan yon bandi ki anvayi yon zòn. Edwin Edwin Julien mesye bra dwat mwen Carl Brawong Lionel Dartignave Edouard Baussan voye asasine l. Tonnè kraze m Carl Brawong Lionel Dartignave sanginè pap koule pou granmesi Lionel Dartignave sanginè pap koule pou granmesi Carl Brawong Edouard Baussan sanginè pap koule pou granmesi Kriminèl nou voye asasine Julien paske nou pa ka jwenn mwen. Nou voye asasine Julien paske m di fòk nou bay pèp la kòb li an dola ameriken. Ebyen tande, militan yo, si nou lè nou jwenn Edouard Baussan, lè nou jwenn Carl Brawong, lè nou jwenn Lionel Dartignave, n ap arete yo, nou pral mennen yo nan tribi. Nan tribinal. Tande, Y ap gen pou yo konparèt paske dosye a nan kou dapèl. Y ap vini pa lontan. Y ap vini pa lontan. Paske yo di ke fò yo asasine m. E m ap di pèp la pou n fini. Jodi a, mwen regrèt anpil. M pral kite peyi a pou 8 jou. M ap kite Ayiti pou 8 jou. M pral pou fòmasyon. Se avèk dlo nan zye, avèk tristès pou mwen m ap kite peyi a nan moman difisil konsa. M ap kite peyi a pou 8 jou la a. M pral pou fòmasyon e m ap tounen nan 8 jou. Tounen m soti m soti nan 8 jou a, se yon grèv de fen m pral fè devan Unibank Petyonvil la pou m mande pou yo respekte dwa pèp ayisyen an. Imedyatman mwen soti nan vwayaj detid pou 8 jou a, M pral mande, m prale la, jodi a la m oblije deplase. Imedyatman m fin deplase la, nan 8 jou m ap bat nan peyi a, imedyatman m tounen devan Unibank n ap jwenn mwen, paske m pral fè yon grèv de fen, m pral pale a moun tou, pou m pral fè yon grèv de fen, pou. pou m konnen èske peyi sa se pou Unibank li ye? Èske peyi sa se pou Lionel Dartiguenave li ye? Èske peyi sa se pou Carl Brown li ye? Èske peyi sa se pou Bosso li ye? Èske peyi sa se pou dirijan Unibank yo li ye? Mare yo, mare yo. Mare yo, mare yo, mare yo. Mare yo, mare yo, mare yo pou mwen. Dènye pwen n ap touche. M ap di Normil Rameau. Normil Rameau! Normil Rameau! Mwen pran lapolis nasyonal Dayiti kòm enstitisyon prive w. Mwen Normil Rameau kòmanse ap itilize lapolis nasyonal Dayiti pou fè film pèsekisyon politik. Normil Rameau! Normil Rameau! Normil Rameau! Mèt Caleb Jean Baptiste w ap pran sa nan men w papa. Oh! Kisa la police nationale d'Haïti depi moun pale depi moun bya yon moun ou gentan pèsekitel voye manda ba li met avi de rechèch fè lòt bagay di ou pral arete oh son piyay la police sa ye depi yon moun m tande kounya m tande yon bagay kap devlope nèg ki rele PM Alix Didier Fils-Aimé a mwen m pa konn pale a misye non tout nèg konn pale a misye tande men m tande depi yon nèg byen avèk misye Rameau gentan di fòl arete w Rameau ki kote Pa gen demokrasi. Nou batay anpil pou li wi. Nou batay anpil pou demokrasi. Depi yon nèg di Normil Rameau pap dirije yon mèd la nan lapolis la, twòp divizyon, twòp rankin, m tande w gentan bon pou dcpj konvoke w pou l arete w. Enben tèt Normil Rameau pa bon. Normil Rameau! Rese sou tande towo. Se sa m ap di w. Se sa m ap di w Normil Rameau. Se sa m ap di w Normil Rameau. Apre 8 jou m sot map sot fè la, batay la pral demare kont ou ak kont Unibank. Paske m pap dakò. M pap dakò! M pap, nou pap dakò vin la pou vin nan goumen. Pou vin nan goumen avèk nèg ki nan leta, pou ap di wap met manda damne pou ilegal, Paske yo pa vle avè w, se demokrasi li ye. Ou pap bay rezilta yo dwe denonse w. Alèz, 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 alèz! W ap bay rezilta y ap felisite w. E pa m te bat yon ti bravo pou ou dènyèman. Sa ou te kontan. Men kounye a la, ou pa bay anyen kòm rezilta. M fout mande w kite tèt lapolis la kounye a ban nou. Alèz, alèz, alèz!